Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Pandan Nathalie t ap pwonmennen nan lari a, yon grangou kenbe manzè, ebyen manzè wè yon biznis li antre l al mande achte yon pate. Ebyen malchans pou manzè sou kiyès l al tonbe, se sou manzè Astrid. Ebyen Astrid tou fè manzè konnen ke se biznis sa se la menm li te fè kòb ke manzè te vòlè pou li a. Li di manzè tout sa k te sou kè l pou l di l, ebyen Nathalie pa t gen lòt chwa, li te oblije lage pye li. Yo ale min! Sa pa posede min! Kouri papa! Bann ti vakabon. Ou wè pwochèn fwa map fè nou tounen 2 chen. Paske si m fè nou tounen kabrit yap manje nou. Debake sou Prepre avèk tout ide yo nan tèt yo, yon fason pou yo vide misye sou do pou yo fin avè l. Men nèg yo pa t janm konnen si misye pa pèse. Lè misye fè de twa bal sou Prepre l wè misye pa pran, ebyen misye pa fè lòt anyen kote misye te gen tout opsyon li te ka pete bal sou mi an pou l teste zam nan, ebyen misye se sou patnè k avè l la li tire li kase pye misye. Epi lè misye wè patnè a pran bal, olye misye ta kouri, misye retire sou Prepre ankò, se lè l wè anyen pa mache ebyen misye pran patnè a ebyen epi yo lage cha a. Sa nou wè ki pase la, li evidan pou sa te rive. Kote misye te gen de moun pou l te bay dyab la. Premyeman, li te genyen yon grimèl, epi li te vin genyen pou l te bay yon fanm ansent. Kote misye vrèman te fin jwenn fanm ansent lan pou l te bay, men Jimmy te debake epi li te pran fanm ansent sa nan men misye. Ebyen dyab la fache anpil, li montre misye ke a nenpòt moman li kapab touye l, annatandan l montre misye li pran l nan kou, li t ap peze kou misye yon fason pou l di misye leve pye l pou l fè travay la sinon kou l ap kase byento. Se kòmsi se yon gwo maji Nathalie ta fè pou Spidòm. A chak fwa yo ba l yon lajan pou l regle yon bagay, ebyen li toujou pote l bay Nathalie. Kote nou wè Nathalie pran pòz li pè kòb la lè l te okouran ke se Jimmy ki bay kòb la. Men poutan se sou plan l ye li pran kòb sa nan men Spidòm ankò. Sa ki dwòl se ke a chak fwa Spidòm fè yon kou konsa li toujou sove po l. Si vrèman vre, Nathalie ta manje kòb sa epi Spidòm pa ta gen anyen, mwen panse fòk yo ta rebrase kat la nan pati ki jere Spidòm yo nan lavi nan Pòtoprens. Paske yon moun pa ka jwenn tout chans sa pou menm bagay li toujou ap fè. Jimmy ki vin met prensip sou vakabon sa yo ankò. Kote l jwenn 2 vakabon sa yo ap pale de aksyon malfektè yo. Kote patnè sa te vin esplike lòt la ki te vann li zam lan ke l sot rate kou a. Ebyen Jimmy vini li sapata vakabon yo yon lòt fwa ankò. Jan n ka wè, Dido ki te sèl kòk chante nan gagè a jodi a. Misye ap di nèg yo ke nou pral pase nan dezyèm faz la ki se kole foto. Men nèg yo ap reklame plis lajan, kote sa mal tounen ebyen misye sòti pou l pran nèg la nan kòlèt pou l maltrete misye. Bagay sa ki manke tounen an ke pwason pami nèg yo. Didro montre nèg yo li pa nan rans avè yo, l ap montre pwisans li pa rapò a nèg yo. Ebyen, patnè sa misye pran nan kòlèt la deklare bay misye ke misye pa imòtèl, ebyen l ap jwenn avè l kanmenm. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, n ap di w tou pwofite abòne e pa bliye klike sou klòch notifikasyon an pou lè yon pwochen videyo lage pou w ka konnen. E ou menm ki abòne deja, kontinye pataje videyo a ak tout moun ou konnen sou Facebook e toupatou ki posib. Mèsi, a la pwochèn.